Paris Saint-Germain an, Ferran Torres se yon vye moun. Vagabon. Ferran Torres, lè Ferran Torres pat kanpe sou anyen, Barcelone ki pase mizè avè l. Misye se yon ti vagabon. Ferran soti nan City, Guardiola bay, Barcelone pat kanpe sou anyen. Lè, ou sonje lè sa? Malgre sa, l pa janm ka soti tèt li nan Barcelone. Ya, yo pran li pase tout mizè sa avè li. Ferran gen 2 zan la, l gon ti nivo. Ane pase l te bon, ane, 2 sezon pase yo la, l bon. Wi, l bon. Li te bon, aseptab. Bon, l al nan mondyal la, se li ki fè gòl final la. Malgre li pa fè yon bon mondyal, non, men lefètke l fè gòl final la. Wi, li fè gòl. Oh, Ferran rate yon pakèt gòl toujou. Wi. Men l fè gòl final la ki te yon gòl difisil kanmenm. Wi. E te gen 3 moun anba kan an. Wi. Si l pa t byen choute l, gen yon nèg oubyen gadyen ki te ka retire l. E Ferran, mwen dakò ke Ti Loulou jwe yon gwo wòl nan karyè misye. Lè Ti Loulou ap rele Ferran nan seleksyon, Ferran pa gen nivo pou l nan seleksyon. Non, non. Se an 2022 a, e depi avan 2022 l nan seleksyon an. Oh, bon, misye fè 3 gòl. Non, non, match Lig dè Nasyon. Lig dè Nasyon fè final kont Lafrans, yo pèdi 2 a 1 an nan bagay Eric Garcia ki fè pas pou Mbappé. Sa nèg yo di, misye remete Mbappé. Eric Garcia pa touche boul la, non? Oh, Eric Garcia touche l. Non, e takle l takle. Li takle l. Lefètke l takle a, yo di, li fè aksyon de jeu, men l pa jwe boul la, non? Men se boul la hors jeu. Men m pa janm konprann pou sa. Eric Garcia pa jwe boul la, non, papa. M pa janm konprann pou sa pa bay hors jeu. Yo di l fè aksyon de jeu. Non, li jwe balon an. Tak la mal pran. Tak la mal pran, men kounye la, Mbappé an pozisyon avanse. Men yo di, non, men nèg yo di li remete Mbappé nan jwèt. Kòman, ah, bagay sa mwen menm m pa t janm konprann li. Ferran Torres se gwo jwè li ye sou Loulou Enrique nan seleksyon an wi. Pandan nan klèb, li pa t ap regle anyen wi. Epi misye deklare. Men Ferran sa pitit Loulou l marye. Wi, se, m pa konn si yo marye, men m konnen li te. Ah, pitit Loulou l marye. Se a ti pitit fi Loulou a, se mari, Ferran Torres se mari l. Kon a, ti Loulou pa pran Ferran konsa. Se yon bagay la familia k ap regle la. Bon, se vre, non. Li plizoumwen gen nivo tou e pa rive voye moun ale tou, monchè. Non, èske Ferran pi bon ke Gonzalo Ramos? Gonzalo Ramos, m panse se pi gwo abi k fèt nan foutbòl la. M pa ka jije Gonzalo Ramos. Paske ou wè Paris, paske misye pa renmen tèt li tou. Ret tann, ret tann. E kounya misye renmen tèt li. Ret tann. Ou wè Paris, nan Milan l ale. Nan Milan, kounya l renmen tèt li. Sa vle di li pral titilè nan yon ekip. Men ou wè Paris, se sa yo rele fè yon moun abi a. Nenpòt lè yo ba l 5 minit lan, nan 5 minit lan li fè la diferans. Men ou di m pap Plizyè fwa wi. Ou di m pap dakò avè w. Defans w ap pran pou w ap fè misye a. M pa fè, non. Misye pa renmen tèt li. Misye aksepte l konsa ou di. Men sa, li pral goumen a nèg yo? M ap mande kite. E pa l kite ou di. M ap di w, Gonzalo Ramos depi lè l vin nan Paris Saint-Germain an, e depi lè Luis Enrique ap antrene Paris Saint-Germain, misye dans l'acceptation. Misye aksepte ak jan l ap jwe an. Li pa janm plenyen. Kounye a, si jwè lan pa janm plenyen, paske depi w plenyen se tan de jeu w mande. Se mwen menm, mwen rete kwè ke jwè foutbòl sa a, li kite Paris Saint-Germain se paske li mande plis tan de jeu. Kiyès? Li mande plis tan de jeu, li dakò ke fòk li al gen plis tan de jeu yon lòt kote. Gonzalo Ramos. E pa l al nan Milan. Wi men ou dakò e bak li fè. Sa k pwoblèm nan wi frè. Wi li fè. Bak li fè. Li fè bak sou le plan foutbòl sa k ap fèt jodi an. Men li ka l ap sou le plan pèsonèl li pral gen plis minit. Non kon la e men sa m ap di w. M dakò bak lan wi. E bak li fè. Se yon bak foutbòl. Men kounye a sou le plan pèsonèl. Paske menm lè l t ap jwe 10 minit nan Paris a, l ap jwe yon ekip ki fè doub, ki fè back to back chanpyon. Men kounye la ki sa w jwe. Kounye a l al yon kote kote l ke l pa gen sètitid anyen menm. Wi kounye a menm ou menm. Li pa konn si l ap jwe Lig dè Chanpyon. Li pa konn anyen. Menm sa fè m di w abi. Kounye a yo konn di w nèg lè antrenè a ba w chans ou pran chans ou. Gonzalo Ramos ki gen pou l te pran chans li ankò la. Chak kon lan Paris yo ba l bout 5 minit, 10 minit li an. Lè l moute l fè gòl wi. Pa gen pwoblèm. E li fè gòl nan match difisil kote ke se gòl li a k bay viktwa wi. Atletico 2, Alex Baena. Kounye la, lan Portugal, yo bare l avèk Cristiano Ronaldo. Sa se abi an li menm. Depi 2022. Sa se abi an li menm. Yo bare l ak Cristiano Ronaldo. Kounye a anndan mondyal l ap jwe a, match ki te pi difisil pou Portugal la, se pa Lespay. Paske Portugal pa t anyen devan Lespay. Non. Men devan Kwowasi a, ou wè Portugal ap pèdi. Misye monte, li bat la, li bat la. Ou wè Portugal ap pèdi, yo mete misye nan 10 minit, misye fè gòl ki sove yo a. Kounye a, menm misye sa a devan Lespay li pa jwe yon segond. Yon segond misye pa jwe. Ah, men sa vle di sa. Jwè k sove w la, w ap ba l pran ban, ou pa vle mete l jwe poutèt Cristiano Ronaldo. Yon segond misye pa jwe non. Lò bagay la te di pou ou, ou mete l li sove w. Kounye la, pwochen match la kont Lespay, ou pa ba l jwe yon segond. Non, yon segond misye pa jwe. Men kijan pou ta fè nèg sa abi ankò la? Men kounye la, mwen menm mwen nan Paris Saint-Germain an, Paris Saint-Germain misye te aksepte ak jan l t ap jwe a. Paske, pandan n ap pale de sa, gen yon ansyen prezidan, lè jeneral de Gaulle rive an Afrik, epi se pral peryòd dekolonizasyon, Sékou Touré, se te premye moun ki te kanpe anfas De Gaulle ki di li menm fòk Afrik endepandan. E apati de ane 60 yo, kontinan afriken pral endepandan. Misye di li menm li prefere endepandan menm lè l pòv. Alò, se pa paske Torres ale a, non, fò moun yo konprann. Mwen menm, vye al kote l vle. E deklarasyon misye a, pa misye, se deklarasyon misye vakabon li ye. Misye mwen kòm nan li manke nèg, bat nèg bason yo dega. Misye di li al on kote e Paris Saint-Germain se meyè kote pou al dèyè genyen Lig dè Chanpyon an. Deklarasyon sa, li pa djètlemèn, li pa, mwen prèske si se sa k fè ke, mwen prèske si se sa k fè, pa gen okenn jwè ki okipe misye, non. Bon, nèg yo di avè l, yo pa konnen. Nèg yo di yo pa konnen. Wi, nèg yo pa okipe misye. Yo pa konnen ke misye ap kite. Misye avè, e misye gen, e m di w, Ti Loulou e bòfrè l, yo pale, e bòpè l, yo pale lè yo vle. E wè misye fè frekan wi. Misye nan entèvyou Etazini papa. Misye gentan ap fè Barcelone chantaj wi. L ap di ke. Li konn afè l monchè. Wi fòk Barcelone moutre enterè pou l rete nan klèb la. Kareman wi. Misye konn afè l, misye konn sa l pral fè monchè. Misye konn sa l pral fè, w konprann misye e se pa e pa san rezon yo kite Gonzalo Ramos ale. Loulou gen garanti misye ap vin ranplase l. E w ap wè l Ferran Torres ap titilè. M pa pral di l ap titilè, men l ap plis minit ke Gonzalo. L ap titilè. M pa di l ap titilè. Paske, ban m di w. Nou pral gade. Désiré Doué, Kvaratskhelia, Dembélé. Dembélé ap jwe pwent. Dembélé gen ap jwe elye. Misye ap mete, misye ap mete ti nèg la pwent. E w ap wè l. Gen Désiré Doué. M panse l ap gen plis minit. Désiré Doué ap pran ban. M pa kwè l ap gen plis minit. Paske nan mondyal la, Barcola li menm. Nan mondyal la Désiré pa genyen pwen non. Barcola moute sou li wi. Barcola li menm genlè nan Liverpool wi, li pète koken paske li menm li pral nan Liverpool. Li bezwen tande, bon li gentan pran 2 Lig dè Chanpyon. Wi. Kounye a l bezwen lajan. E sa k rive wi, li bezwen kòb kounye a li menm. Paske Liverpool ap ba l plis kòb vre. Wi, li bezwen kòb. E kounye a la li bezwen kite Paris. E Paris depi yon jwè di l pa prete, l ap kite w ale. Oh l pa gen pwoblèm sa menm. Paris lontan yo t ap goumen avè w, men Paris jodi an l ap kite w ale. Non, ou wè sa nèg yo fè Donnarumma. San pwoblèm. Li mande ogmantasyon salè, nèg yo prefere kite l ale. La yo kite l ale, yo chanpyon. Kòm sa yo vin gen rezon. Ah, yo gen rezon sou tout moun. Ya, yo vin gen rezon sou yo. Yo gen rezon sou mwen, yo gen rezon sou ou menm, lè n t ap pale de Donnarumma a, yo gen rezon sou tout moun. Yo avèk yon ti gadyen ki pa kenbe sou anyen, men avèk yo chanpyon. Konprann? Gad la. Yo. Ah. Yo gen rezon sou tout moun. E misye lage Barcelone nan gwo kouri. Lewandowski ale, fini. Alvarez. Ou pa konnen. Batay la, se yon batay li ye, m wè Barcelone ap pèdi batay sa. Se yon batay kare. Non, menm si Alvarez moutre tout enterè l, li antre an rebelyon, e Atletico Madrid sanble p ap fè way. Se kòm ta Atletico Madrid di Barcelone, m p ap ba w frèt sa pou w vin bat mwen. E Barcelone se sa l bezwen. Ekip sa just bezwen sa wi, yon atakan wi. W ap di la ou di monchè. Si l gen Alvarez la, li ap jwenn 2 avantaj. Alvarez konn choute kou fran, sa ke Barcelone pa genyen. Barcelone pa gen moun ki konn choute kou fran. Alvarez ap ba l sa, epi Alvarez ap bitè a. Alvarez se, jan m di an, Alvarez avèk Kane se 2 jwè ki k ap pi byen fit nan sa Flick ap fè a. E m pa di Alvarez se dezyèm pi bon 9 lan non, men m ap pale de fit nan pwojè a. Se t ap tou s kil fo nan sa nèg yo bezwen fè a, si Alvarez vini. Si Alvarez vini, se t ap tou s kil fo. Tou s kil fo. Ah, bagay sa vin, bagay la konplike, li konplike sitiyasyon Barcelone nan. M konn la, ki opsyon Barcelone? Alvarez? M tande ap pale de Suarez, Suarez sa pa gen nivo. Lautaro? Non, Suarez se, Suarez. Bon, nèg k ap pran ban nan Kolonbi pou l ap titilè nan Barcelone, monchè. Wi, Suarez. E ban m k ap pran nan Kolonbi, wi. E nan Porto l ap jwe? Nan Sporting. Wi. E li ki te ranplase Gyökeres. Misye pa gen nivo. Non, pa nan, men se. Barcelone pa ka al nan misye. Tan pou Barcelone al nan misye, pito l fè Pito l fè Lamine al jwe fo 9. Non monchè, on nèg k ap pran ban monchè nan Kolonbi. Oubyen pito l fè Gordon fè l. Men se dèyè Alvarez, se dèyè Lautaro pou y ale. Si w pa ka pran Alvarez se Lautaro pou al dèyè. E yon Fransè de nesans men ki t al jwe pou Mawòk.